E m te rezone pou m te di ke, kèt, si m pran lari a nan lè sa a, misye gen zam. Mwen espere ke nou tout anfòm e m ap mande nou pou nou akòde m kèk minit nan tan nou, paske videyo sa se yon videyo ki ekstrèmeman, li mande m anpil kouraj e ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Pa rapò avèk videyo k ap sikile sou entènèt la konsènan de mesye Samy sou agresyon seksyèl, mwen menm mwen se yon viktim, jodi a mwen chwazi, mwen deside soti nan silans mwen paske twòp kòmantè k ap fè viktim yo pase kòmsi se yo menm ki antò. Non mwen se Mirlanda Dieudonné e agresè mwen rele Milo Innocent. Jodi a avèk rezo sosyo m ka itilize vwa m e m pa pè pou m denonse w epi pou m pale sa ki te fèt. Nan mardi ki se te 17 mas 2020, m raple m dat sa kòmsi se te jodi an, j'avais 25 ans à l'époque. E pa rapò ansanm avèk, mwen te koabite ansanm avèk yon kouzin mwen. Nou konnen koabite, sètadi m pa t rete avèk kouzin mwen. Nou te konn pataje tout bagay 50-50. Kouzin mwen te genyen patenè li, ki se te Milo Innocent. Se yon moun ki te gen fwaye, men ki te fè yon timoun avèk kouzin mwen an, ke mwen menm literalman, mwen se marenn timoun nan. Donk sa vle di mwen se makomè mesye a. Donk, nan nwit ki se te 17 mas 2020, pa rapò avèk yon pwoblèm plonbri ki te genyen nan kay lan, kote ke lè nou benyen nan douch lan dlo a pa vle desann, se te an Ayiti, nou te oblije benyen pa dèyè nan lakou a. Jeneralman, mwen menm mwen se yon moun ki toujou benyen ta. Li te ka 11 è di swa, prèske minwi. Pandan m ap benyen dèyè a, mwen santi yon moun pase dèyè m epi ki kenbe m. Pa bliye fòs fi avèk fòs gason pa menm. Li kenbe m pa dèyè epi l tou kenbe ponyèt mwen yo. Epi pandan l kenbe m nan, li tou ap di m nan zòrèy mwen, makomè, w a padone m, men m pa ka kenbe ankò, m gen twòp tan m ap reziste, mwen pa ka kenbe ankò. Se pa anyen ki mal m ap fè w, just relax. Mesye a kenbe m. Mwen tèlman sezi, m ap di monkonpè, pa fè sa. Monkonpè, m tèlman sezi, m ap tranble an menm tan. Lè, m pa konn si se Bondye, lè mesye a ale pou l desann mwen, pou l penetre m, pa bliye m te di nou m t ap benyen, m te gentan kòmanse savonnen kò m, m potko rense kò m, kò m vin glise. Men m tonbe sou lans bokit kote ke m t ap benyen an, ki pa t gen twòp, twòp dlo, ki pa t foul, men m tonbe sou lans bokit lan. Epi pandan kò m glise, mwen tou glise kò m, epi m pran bokit la, m rale bokit la, m bay mesye a kout bokit lan bò tèt li. M pa konn kote l pran l, men mwen menm m pete kouri. Lè m pete kouri, m antre nan chanm mwen. Lè m rantre nan chanm nan, mwen kenbe yon sizo, mwen lòk pòt mwen. M ap rele manman m, li te gentan two ta, mwen pa t ka jwenn manman m. M ap rele èks mennaj mwen alepòk, mwen pa t ka jwenn li. E m te rezone pou m te di ke, kèt, si m pran lari a nan lè sa a, misye gen zam, li ka swiv mwen epi l fizye m pou m pa pale. Mwen rete avèk yon sizo nan yon ti kwen nan chanm mwen jiskaske l te ka fè 5 è di maten. Lè m tande li ale pou m te ka.